Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou, kote ke m pral di w 5 gwo atis ki trè koni e ki fè anpil gwo hit, men ki poko janm ka fè 1 milyon vi sou YouTube an solo. Abòne a chanèl la si se premye fwa wap gad videyo sou li, koz m toujou fè videyo ke m panse ki ka enterese. An premyè pozisyon se Fantom, sinome Papa Rap la, men ki poko janm ka fè 1 milyon vi sou YouTube malgre yon pakèt albòm, malgre yon bann mizik solo, men li poko janm ka rive fè 1 milyon vi sou YouTube. An dezyèm pozisyon se Izolan, youn nan rapè ki trè popilè an Ayiti e youn nan rapè ki batay anpil pou mouvman rap la, men malgre sa Izolan poko janm ka rive fè 1 milyon vi pou kont li sou YouTube. An twazyèm pozisyon se Baky Popilè, malgre anpil bèl hit nan karyè li, malgre 2 bèl albòm li genyen ak anpil lòt mizik an solo, men sa poko janm ka fè Baky rive fè 1 milyon vi sou YouTube pou kont li. Li fè l avèk lòt atis an featuring, men pou kont li, li poko janm ka rive fè 1 milyon vi sou YouTube. An katriyèm pozisyon, se Mechans-T, yon jèn rapè ki chaje ak talan, men malgre sa, li poko janm ka fè 1 milyon vi sou YouTube, malgre anpil bèl hit ke li fè, malgre anpil bèl mizik ke li genyen, men sa pa ka pèse ase pou fè l rive fè 1 milyon vi sou YouTube. An senkyèm pozisyon, se yon trapè, li rele Steeve J Brat, malgre anpil bèl mizik li fè, Steeve poko janm ka rive fè 1 milyon vi sou YouTube. Anpil atis sa yo m sot site la fè 1 milyon vi sou YouTube, men se an featuring yo fè l avèk lòt moun, tankou Baky fè l avèk T Joe, e Fantom fè l avèk Rutshelle, men pou kont yo, yo poko janm ka rive fè 1 milyon vi sou YouTube. Pandan ke Roody Roodboy pou kont li, li fè 11 milyon vi sou YouTube avèk mizik Tranble a. So nou ka wè gran diferans lan ki genyen nan zafè rap kreyòl la. Nou rive nan fen videyo a, abòne a chanèl la si w poko fè sa, like videyo a e pataje l avèk lòt zanmi w pou yo ka wè l tou. M konte sou nou chak k ap gad videyo a la pou avansman chanèl la. So, babay tout moun, n ap rewè ankò pou yon lòt videyo sou menm chanèl la. Check this.